Bonjou, bonswa, non pa mwen se Miss Rena pou moun ki pa konnen. Guys, nan videyo sa m pral eksplike w poukisa lè yon fanm ansent ou pa dwe kouche sou do lè ou nan dezyèm, twazyèm trimès ou ki se ant 3 mwa, 6 mwa epi 9 mwa, nou konnen lè sa se twazyèm trimès. Men avan m fè sa, an nou share, an nou pataje videyo ansanm, pa bliye kite yon like, kite comment yo, m ap reponn nou tout youn aprè lòt. Paske lè w kouche sou do konsa, ou bay anpil pwoblèm. Ou konprese venn kav enferyè ou, ou konprese awòt ou ki pou fè san retounen, mèzamou, nan tout rès kò w, ebyen se pwoblèm sa ke ou bay. E non sèlman sa, lè ou kouche sou do akoz ou konnen ou genyen pati iteris ou, fon iteris lan lè w ansent, Ofiramezi timoun nan ap grandi, l ap monte, l ap monte, paske plas li se sou tèt senfiz e pibis lan, nan sou tèt pibis ou, se la iteris lan, se la l ye, fon li dwe ye. Men depi w ansent, timoun nan ap gwosi, l ap monte, l ap monte, jiskaske vin rive anba kè ou la, pa bò isi, mes amours. Ou konprese venn kav ou lè w kouche sou do, mes amours, pran anpil prekosyon. E m pral di w ki prevansyon, kijan w kapab kouche, mes amours. Epi m te di awòt lan, ou konprese awòt lan tou. Lè ou fè sa, non sèlman ou pral gen pakèt lòt symptoms, w ap rete konsa, w ap santi souf ou se tankou se koupe souf sa ap koupe, w ap gen yon fenomèn ke nou rele tachycardia, ok, kote ke kè a li menm, li vin rive, l ap bat, li pa jwenn ase de san, se sa fè ke yo rele li ipotansyon, mes amours. Ok, l ap diminye de 30 a 40 pou san. Pi devan ankò, jan ke m te di nou, wè iteris lan, lè ou kouche sou do, ou wè jan w konprese l, ou wè li, e san an, li pa pase byen, rès kò a pa jwenn li, paske manm enferyè yo dwe jwenn tou, tankou janm nou, tankou pye nou, se manm enferyè yo ye nan kò nou. M te di nou sa deja, tansyon ou ap vrèman desann. E lè tansyon desann, ou pa gen ase de sik tou, nou konnen sik, li ba ou enèji nan kò w, ok, ou vin santi tèt ou ap vire w, tan ou wè tout kay la ap vire ansanm avè w, ou vin ap vomi, ou genyen noze, tout bagay nan kò w, w ap transpire, transpire, ou pa konn kisa pou fè. Ebyen, meyè pozisyon epi prevansyon, depi w nan dezyèm, twazyèm trimès ou, ou sipoze kouche sou kote. Ki kote? Gen goch, gen dwat. Ebyen, se kote goch lan ki meyè kote pou ou pou kouche pandan ke w nan dezyèm, twazyèm trimès ou lè ou ansent pou evite tout bagay sa yo. Ou sipoze kouche sou kote. Pa bliye, tèt la ap vire, depi tèt ou ap vire, ok, ebyen, w ap anvi vomi tou. Mes amours. So, pran prekosyon lè w nan dezyèm, twazyèm trimès ou, pandan w ansent, evite kouche sou do. E menm lè w kouche sou kote, ou pral bezwen yon ti zòrye, w ap foure ti zòrye a nan kwen bò dèyè a pou ba ou sipò, pou pa lage kò a twòp, pou pa rete sou kote an twòp. W ap bezwen zòrye pou mete nan lòt pati dèyè a pou sipò, pou sipòte lòt pati dèyè a, mes amours. Ok, wè se pozisyon sa w ap kouche sou kote goch, m pa di dwat non, sou kote goch, se meyè fason pou w kapab kouche, pou fè prevansyon pou sa ke nou rele supine hypotensive syndrome of pregnancy, mes amours. Mèsi dèske w te pran tan w gade videyo a, non pa mwen se Nurse Rena. Love you. Bòn jounen, bye bye.